pandan Alphonse Jean ap pwononse diskou l, pandan genyen sèvis k ap fèt nan legliz, sou plas la aktivite, deyò a gen yon manifestasyon ki lanse. Gade avè m sou ekran lasosyete sa n ap swiv la. Paske gon bagay yo di lakay nou, 4 je kontre, manti kaba. Si w gon ti entènèt, pran w ti tan, m prale vit pou m pa gaspiye megabayt ou. Wi Chela ou sou bon bò a wi Chela, m salye Toussaint Eugénie également. Ou la. Tande byen. Si w gon ti entènèt ou ka jis fon ti konekte pou w kapab gade sa m pral montre nou la. Ou wè m sòti etap pa etap, rive nèg yo etc. Pase pa diskou Fritz Alphonse Jean, bon e pa tout bagay m montre n de tout fason paske m pa t ap ka fè tout emisyon an konsa nèt. Men m montre n lesansyèl. Pou n rive nan yon skandal ki debouche, ki eklate, yon zen ki pete menm, e ki fè pale sou rezo sosyal. Sepandan, majorite jounalis yo pa pataje tout videyo a. E menm kèlke konfrè k ap kòmante, yo pa gen tout videyo yo. E m gen enpresyon menm pwofesè a, ou konnen lè w pran kou, bon ou ka santi w pran kou, men gen bagay ke w pa rann ou kont ni lè w fè ni lè w di. E se pou sa, se enpòtans jounalis yo atè a pou yo rekeyi dè enfòmasyon. Pandan nèg yo ap fè lòbèy anndan pale fransè Fritz Alphonse Jean k ap bay mantò, minis edikasyon k anndan ki pa respekte pèsonn, gen yon gwoup pwofesè ki pwofite moman an pou vin manifeste pou denonse move trètman ke y ap sibi e mande minis edikasyon an pou pran responsabilite l. Poukisa? Bon mwen, bon m fon ti tounen nan jenèz sa a avan menm mwen vini sou imaj sa a. Poukisa pwofesè yo la? Se paske tou senpleman genyen minis edikasyon an ki, men misye la a ki fon enpètinans. Men minis edikasyon an, misye fon enpètinans e se sa ki pral motive plis prezans pwofesè yo paske yo konnen jisteman minis edikasyon an, kòman misye rele Augustin, Antoine Augustin, yo konnen misye ap la nan seremoni an. E de fèt, misye te la. E l te oblije la kòm minis edikasyon pou pale de kesyon drapo, inivèsite, etsetera. Ki enpètinans? Pandan genyen de pwofesè k ap manifeste, de pwofesè ki ap mande pi bon kondisyon travay, sonje m te pase ekstrè sa a, gen plizyè konfrè nan Okap ki t ap kesyone misye. De pasaj nan Nò, misye t ap fè yon vizit nan Nò, Nòdès, etsetera. Plizyè jounalis ta pral kesyone minis lan sou sa k ap pase nan edikasyon an. Misye te reponn konsa. Ou pa konprann? Menm kou kòl yon ti frekan k ap di, a misye pa konpetan. A misye sesi sela. M pa tande w. M di ou ale fò wi. Genlè, m di w gon kòl yon ti frekan. M repete pou ou. K ap di w kò a nèg sa pa konpetan. Nèg sa pa kalifye. K ap mennen batay politik. Yo dwe mennen bon konba. Gen nèg menm k ap di w, k ap mete bagay sou rezo sosyo, patati patata. Oh pitan, m wè yo. Sa vle di ke m pa gen pwoblèm, se djòb la m ap fè. Si w nonm ap mennen yon batay politik, ou renmen, j'ai servi, j'ai servi, je servirai la République. Mwen se yon patriyòt, m ap fè djòb peyi a. Ou pa konprann? Mentnan, e batay politik anba tab, Nonmen nonm, fè mete bagay sou rezo sosyo. Sa pa enkyete w? Sa pa enkyete m. Sa pa enkyete m paske m ap fè djòb la. Mentnan otorite ki mete m nan, si yo fatige avè m, mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen etadam. Men ou pa fatige? M pa gen etadam. Minis, pral gen egzamen ofisyèl pou elèv lise yo ki anpil mwa yo pa jwenn kou. Sa n ap tann de rezilta sa yo? Non. E dabò m pale w de kou de konpansasyon. Konpansasyon dè aprantisaj. Nan diskisyon m te fè avan m vin isi a, ak direktè de nivo yo, sètadi fondamantal e segondè, egzamen an ap bay an fonksyon dè degre de difikilte. An fonksyon di nivo daprantisaj. Kote timoun yo rive, paske la, paske kanmenm egzamen leta yo, m ap atire atansyon sou sèl espas Kote leta ap dyaloge ak jenès la. Ke moun nan pitit gran nèg, pitit malere, yo pa ka bay yon egzamen ki penalize moun. Espesyal. Ou pa konprann? Ki espesyal. Donk, sou sèt baz, e direksyon ansèyman segondè k ap travay, komite devalyasyon pran an kont remak mwen an. Y ap travay sou li e se an fonksyon de sitiyasyon sa, evalyasyon an ap fèt. Konpansasyon an tou l ap pèmèt direksyon depatmantal yo bay dè kou lè samdi e dimanch pou pèmèt jèn yo ratrape le tan pèdi. Epi, ofiramezi ke kou a ap dewoule, y ap fè dè pwosesis devalyasyon sou lè modèl degzamen deja fè o ministè. Donk se de sipò pedagojik enpòtan e nou panse ke sa ka ede jèn yo, men sa pa ka konpanse veritableman nonb de mwa, de semèn de kou jèn yo pèdi. Minis, nou wè gen anpil batiman lekòl piblik yo ki kraze, sitou nan vil Kapayisyen, lè n gade gen lekòl nasyonal Lafòsèt ki nan ri 2H, plizyè lòt ankò. Èske minis lan gen yon ekip sou teren k ap evalye lekòl nasyonal yo ki an degraba, lekòl piblik yo k ap kraze? Ki travay ke nou pral fè bò kote nou? Epi rabi swa timoun yo. Semèn dènyè, mwen te voye direktè jeneral FNE a vin Okap pou fè eta dè lye sitiyasyon sa a, e notamman sou batiman ri 2 a, ke m te di direktè Timo gon demach pou l te fè, Paske lekòl sa nan lòd dè priyorite di ministè. E DG a vini, evalyasyon ap fèt. Se pa li sèlman, lekòl Bandinò a tou. Le lycée Philippe Guerrier. Se lekòl ki kraze, ki ansyen. Lycée dè jèn fi, ki pa gen kote. Se moun nan prizon an yo ye. E dayè fò n retire yo anndan. Donk gen tout sitiyasyon sa. Men m ap atire atansyon, travay sa se dabò le direktè depatmantal la. Direktè a sou travay. Atan, atan. Atan, atan. Travay sa a, se dabò. Misye pa respekte moun ditou. Travay direktè depatmantal la k ap jere pou le ministè l'éducation à l'échelon département. Èske gen mwayen pou travay sa yo, minis? Tande, travay sa a, mwen di w, si w pa t konnen, m aprann nou li la kounye a la. Misye genlè bwè ti bali tou wi papa. Depatmantal yo, tan rete sou fondman kesyon an. E dènye kesyon m ap reponn. Rete. Epi pou adrese w a timoun yo, k ap trè enpòtan. Direksyon depatmantal la, se sa se djòb pa l. Yonn nan premye djòb pa l. Pou gade leta de lekòl, lekòl ki gen pwofesè, lekòl ki pa gen pwofesè, lekòl ki kraze, batiman ki vetis, ki, se djòb pa l. Se djòb pa l pou enstwi otorite yo, direksyon jeneral, kowòdonatè dè DDE, direksyon jeneral, minis, sou sa ki dwe fèt. Sa se djòb pa l. E m te kontan l la bò kote m pou si kòdonatè vle pase yon mo sou pwen sa a tou, sa se djòb pa direksyon depatmantal la. Se li k ap jere lekòl a lechlon depatman pou Leta e pou le ministè. Donk se djòb pa l. Defwa plen pou mwayen pa gen minis. Defwa plen pou mwayen pa gen pou fè travay yo. Travay sa w sot poze a, rete nan fondman kesyon an. Kesyon w sot poze a, sa fè twazyèm fwa m reponn li, se djòb direktè depatmantal. Minis, adrese w a timoun yo non. Adrese w a timoun yo. M konnen se ou k papa yo. Nan edikasyon, adrese w a yo. Sa direktè depatmantal, adrese w. Adrese w a timoun yo. Ki pral konpoze la. Adrese w a timoun yo, mwen ki pral swiv egzamen nan mwa k ap vin la yo. Bon, jodi a fòk. Ok. Kidonk, pwoblèm pwofesè yo ta pral plis egzajere. Byen ke gon pati ke mwen te lage, li pa nan ekstrè sa, malerezman, m bliye m pa t vin ak ekstrè sa, kote misye te di ke, donk, si pwofesè yo kòmsi pa al travay, l ap bloke chèk yo, yon bagay konsa. E se sa ta pral plis soulve kòlè pwofesè yo, ki pral koz, pandan yo konnen misye anba, yo pwofite moman sa a pou yo fè pase revandikasyon yo. Men yo pa tire, yo pa kraze anyen. Gade peyi a paske rezo sosyal yo frajil anpil. E souvan, gon reyalite. Ou wè, men pwofesè t pran kalòt la, men misye la. Se misye ki a mayo a, ki avèk kas nan zòrèy li la. Men misye la, se misye. M pral lage videyo an, n ap swiv misye sèlman nan videyo a. M ap kanpe l pou nou tanzantan e m ap fè n tande reyaksyon misye te genyen. Nou pral gade, n ap jije nou menm. Lè m ouvri liy nan la, nou ka rele pou n jije nou menm. Èske se pwofesè a ki antò ki bay polisye a kou oubyen se polisye a li menm ki bay pwofesè a kou? Nou pral gade sa. Gen nèg ki di TT wi, men èske l nòmal pou yo te vin manifeste anndan legliz la? Sa rive tout tan e menm isi Ozetazini. Sa rive tout tan. Sa rive tout tan. Menm nan palman an wi. Sa konn rive. Moun nan pou, ou pa swiv an Frans. Nenpòt kote Emmanuel Macron pase, se moman ideyal epi yo kwaze avè l epi yo tou glise yon pawòl nan zòrèy li wi. M ap gade yon pèsonaj ki kwaze a Macron, pandan Macron ap salye misye, paske Macron, misye yon nèg ki trè saj, l ap salye pèsonaj la, pèsonaj la di misye, ou se yon nil, ou pa dwe kote w ye a, ou se yon nil, ou se prezidan pi nil. Sa di ou pase mesaj nenpòt kote depi pa gen vyolans ladan l. Dayè se pankat ki ekri. Okontrè, se moman ideyal pou mesaj la pase pi klè paske tout otorite yo la. Se polisye yo pou yo ka montre y ap fè djòb epi y ap fè yon djòb sal ki reyaji brital. Gen fason yo te ka anpeche pwofesè yo antre anndan an, gen fason yo te ka fè sa. Men se pa jan n ap fè l la, mesye. E koute, diskisyon an kòmanse la, nan imaj n ap gade la. Se debi diskisyon an. Ki diskisyon? Pwofesè yo antre anndan an, pankat yo nan men yo, y ap denonse jisteman minis Levasyon an, le gouvèneman an plas, y ap mande pi bon kondisyon travay, aryere salè, epi.